O, m t ap pale yon pastè Kwadèboukè. Misye fè 8 pitit a madanm ni. E aprè 8 pitit, gon move van k pase, 8 pitit wi, fwaye a kraze. Lè fwaye a kraze, misye se pastè li ye, l ap dirije legliz. Epi misye rete, li fè 14 an konsa. Li fè 14 an san fanm. L ap sèvi Bondye, l ap sèvi Bondye. Epi yon bon lè, yon bon lè, do misye grate l. Ou wè bagay la? Lè do l grate l, misye chache yon sè legliz. Li di, bon, m fè 14 an nan fidelite, Bondye wè m te fidèl. Bondye wè m pa ka ret konsa, misye chache yon fi. Misye gentan prezante tout moun fi a. Donk lè bagay sa yo fèt, yo vin nan yon lòt levanjil tou wi. Yo vin nan yon lòt levanjil, yo fè w konnen yo ka remarye. Non, depi w marye, fwaye w kraze, ou fè 7 pa vè lanfè. E pa yon pa non, 7 pa. Epi depi fwaye w kraze tou w kraze. Ou wouye. Ou vin tankwè wouy. Ou pa konn wè fè k fè wouy, konsa w ye. 1. Dezyèmman, ou vin tankou yon rad chire pouri. Paske ou gentan kraze sa k fèt la. Yes! Pa bliye se legliz ou ye. Si w nan mond lan ou ka divòse 1, divòse 2. Zafè tèt moun, depi w t ap dirije, ou t ap preche, ou konn dirije. Se pou degaje w veye sou madanm ou, degaje w veye sou mari w. Degaje w padone! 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 Se de sanwont ki marye. Depi w gen ògèy, ou gen dinite, ou pa ka marye. Pa gen yon koup pafè. Pa gen yon moun ki marye la. Si w mande l konbyen fwa mari l te ba l yon zoklo. Konbyen fwa madanm li te di l de pawòl. Nan bilan an, w ap jwenn dè milye de fwa. Pa gen yon koup ki pafè. Menm si w wè de moun kole tèt yo ansanm, pa okipe w. Se padon k pou genyen. Padon. E de sanwont ki marye. De moun ki ògeye pa ka marye. Gon yon pastè yo rele Patrick. Alò, ban m fin ba nou zen lòt malere a. E fò m di nou. E misye te di kote m pase se pou m di sa pou li. Misye chache yon lòt boubout, byen djanm, byen dous. Epi, ou konnen pwotestan sanwont. M pa konn si gen moun sa konn rive deja, mwen sa konn rive m. Ou nan dezobeyisans epi w al kot Bondye. Misye parèt, li sou sak li. Seyò! Seyò! Alelou, alelou. Seyò, w ap fè 14 an konsa. Jezi, ou konnen m pa ka ret san madanm. Sa m te genyen an, m te gen pwoblèm, nou kite. Alelou, alelou, Seyò. Wa di y ap fè Jezi chanje. Labib di, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Misye di, Seyò, bon, Seyò, m pran yon lòt fi, m pral.